Kòm patriyòt FAPAY lan ki ap reyalize yon asanble nasyonal, e se non sèlman pou kapab fè yon bilan depi ke fowòm nan kreye an out 2019, men pou kapab tou non sèlman gade konjonkti an, kriz ke n ap viv jodi an, notaman kriz politik ke n ap viv jodi an, analize l an pwofondè, e gade tou diferan estrikti fowòm nan ki t ap fonksyone o nivo depatman yo, notaman nan chak depatman te gen de komite fowòm nan, gen de komite tou ki te fòme pou batay fas a kovid 19. Donk se moman pou nou gade tout travay sa yo ansanm e pou nou defini de estrateji pou pwochen peryòd la. Donk nou raple ke Fowòm Patriyotik Papay se te yon gran rasanbleman ke òganizasyon peyizan yo te konvoke e ki te jwenn yon repons ekstraòdinè de yon pakèt sektè nan sosyete a, e kote ke nou t ap chèche yon altènativ a kriz politik ki ap sakaje peyi sa a, e pou nou kapab sòti nan sitiyasyon sa a, notaman pou nou kapab sòti nan rejim phtk, e pou nou kapab sòti nan rejim phtk a yon jan ki pèmèt nou defini yon tranzisyon ki ofri tout posibilite pou vreman nou rantre nan yon ripti pa rapò a sistèm ke nou gen la jodi a. Ou wè? Donk se nan sans sa ke fowòm nan te kanpe e fowòm nan travay pandan tout peryòd sa yo avèk menm objektif sa ki se jisteman genyen yon enpak sou konjonkti politik imedya a e an menm tan ofri yon platfòm, yon espas de konstriksyon de fòs demokratik reyèl ki kapab pèmèt nou rive nan yon chanjman pwofon nan sosyete a. E jodi a nou trè kontan akeyi divès delege ki sòti nan tou le 10 depatman yo, plis nan dyaspora, e ki pare pou ke non sèlman yo analize tèt yo, yo analize peyi an, e pou yo kapab pran de nouvèl angajman pa rapò a tach ki gen pou fèt jodi a, pou retire peyi an nan kochma Jovenel Moïse lan, retire peyi an nan kochma phtk e kreye baz pou ke nou avanse, pou ke jisteman nou rantre nan yon peryòd diferant de rekonstriksyon nasyonal, yon peryòd ki pèmèt redefini sistèm politik lan, ki pèmèt redefini sistèm elektoral lan, e ki pèmèt kreye de lòt kalite relasyon ant Leta ak sosyete an, de lòt kalite relasyon ant aktè politik yo, pou ke jisteman nou sispann nan sitiyasyon jodi an, kote ke se yon peyi ki de pli zan pli y ap demantibile sou plan ekonomik, sou plan sosyal, sou plan kiltirèl, sou plan politik. E jodi an nou nan yon sitiyasyon karikatiral, kote gen yon sèl moun ki ap fè sa l vle nan peyi an, ki reyisi kraze tout enstitisyon yo, oubyen ki enstrimantalize tout lòt enstitisyon yo, e ki jodi a ap gouvène sou baz koripsyon, sou baz krim, sou baz laterè, sou baz enstrimantalizasyon gang nan katye popilè yo, e sou baz kote ke nou tabli de relasyon avèk lòt peyi yo ki pa gen ankenn rapò avèk yon minimòm de diyite. Lè nou gade kijan Jovenel Moïse obeyi tout lòd ke Trump ba li, kijan ke li obeyi tout lòd ke OEA ba li, e kijan ke l ap fè travay enperyalis ameriken an, notaman kont Venezuela. Donk, jodi an, nou menm, nou panse ke se yon trè, trè, trè bèl okazyon de rankont, men yon rankont tou kote pou nou apwofondi desizyon ke nou te pran ane dènyè yo, e pou nou kapab kreye de estrikti solid ki pare pou mennen batay manch long ke peyi an bezwen jodi an. Men donk, nou konnen, e jistavan, e gen anpil pati politik anndan peyi a k ap batay pou chavire sistèm ki la a k ap mal mache. Men kisa ki alabaz nou batay anpil jiskaprezan e sistèm lan ap boujonnen e fè lanmò tout sa? Bon, m pa konnen si gen anpil pati politik k ap batay pou kraze sistèm nan. Sa ke nou kapab di, se ke nou gen yon sitiyasyon kote ke nasyon ayisyèn nan ap viv yon moman inakseptab, kote ke grand majorite moun nan peyi a endinye, grand majorite moun nan peyi a ap viv yon sitiyasyon envivab o nivo ekonomik, sosyal, grand majorite moun nan peyi a pa kapab dakò avèk mòd direksyon ke phtk enprime jodi an. Majorite moun nan peyi an pa dakò pou ke bagay sa kontinye. E sitou, pa gen pèsonn nan peyi an, anpil moun nan peyi an pa ka aksepte ke bagay sa a ta kapab kontinye aprè 7 fevriye 2021. Donk, jodi a, nou kapab di ke nou nan yon sitiyasyon kote ke ou gen yon pouvwa defakto ki sòti konplètman de kad konstitisyonèl e legal lan, ok, e ki ap travay pou fè peyi an fè bak, pou fè peyi an fè regresyon sou le plan ekonomik, sosyal, politik e kiltirèl, e petèt menm pou ta tounen nan yon rejim ki sanble ak sa ke n te genyen epòk Duvalier yo. Donk, jodi a, se sa ki anje, anje batay lan, se èske n ap kite PHTK fè travay sa a kote l ap antere peyi an, oubyen èske n ap kreye de kondisyon pou ke nou kontinye avanse nan konkèt demokratik la.